Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann de lè w pral gade videyo sa. Jodi a, Info Plus antre lakay nou avèk yon nouvèl videyo. E si w potko abòne ansanm avèk chanèl la, m ap mande w pandan w ap gade videyo sa, pa bliye abòne, like, kòmante, epi pataje e pa bliye peze klòch notifikasyon an pou kèlkeswa lè m poste yon videyo pou w kapab jwenn li. Jodi a, mwen vin pale nou de metòd planin, kontrasepsyon oral, ki vle di konprime. Depi w tande oral, se medikaman ki pwale nan bouch. Ebyen, jodi a mwen vin pale nou de premye sijè nan metòd planin nan. Men avan nou antre nan sijè a dirèk, ban m fè yon ti rapèl sou sik manstriyèl la. Pou nou ka pi byen konprann, paske nou konn kijan chak metòd planin aji. Fòk ou sène kijan mekanis pou fi ansent lan ye oubyen pou fi ki gen règ li chak sik manstriyèl. Anfèt, règ ou wè fi an gen prèske a chak mwa a, se pa yon bagay konsa konsa. Se yon kaskad relasyon ki mennen jiska règ la. Sik manstriyèl la divize an 2 faz ki se faz folikilè ki soti depi nan kreyasyon ovosit la pou rive jiska ovilasyon kote ovosit sa pral tounen ovil, epi faz literal ki se faz ou jwenn aprè ovilasyon an. Eben 2 faz sa yo pou yo arive fèt, gen yon kòmand ki soti depi anlè fi a nan tèt li, nan zòn sèvo li, ki rele ipotalamis, kote gen yon òmòn ki rele GnRH e ki li menm pral bay 2 lòt òmòn ki se FSH ak LH. 2 òmòn sa yo pral enpòtan nan etablisman sik manstriyèl la, paske ogmantasyon yo ak diminisyon yo pral detèmine chak faz diferan nou te site anlè a. Gen 2 lòt òmòn tou ki rele estwojèn ak pwojestewòn ki enpòtan anpil nan etablisman sik manstriyèl la. Konsa yo ka varye pandan tout pakou a. Nou gen estwojèn nan ki gen yon pik ki monte anpil nan premye pati sik manstriyèl la sitou avan ovilasyon an. Nou gen pwojestewòn nan ke nou plis jwenn nan dezyèm pati sik manstriyèl la, an konpleman e ak estwojèn yo. Se tout kaskad sa ki mennen a règ nou wè fi a genyen an, e se sou yo metòd planin yo aji. Kounya, an nou wè kijan konprime planin yo aji nan kò fi a. Kontrasepsyon oral sa vle di konprime medam yo bwè a. Prensipal aksyon yo se jwe sou òmòn ke ovè yo fabrike. Yo anpeche liberasyon òmòn GnRH ke mwen te pale nou deja nan videyo a. Se òmòn sa ki sanse premye sinyal ou jwenn nan kaskad sik manstriyèl fi a pou prepare li pou ansent. Konprime sa yo al fè aksyon an depi nan tèt sous la kote lòd la soti an. Lòt bagay ankò yo fè se rann glè sèvikal la pi près, sa ki rann pwogresyon spèmatozoyid yo pi difisil e rann kòl matris la enpèmeyab, pa ka gen pasaj spèmatozoyid jan sa te dwe fèt la. Se yon metòd ki efikas si w byen swiv planin nan. Konprime sa yo, ou ka jwenn yo sou de fòm. Premyè fòm, swa yo konbine, sa vle di swa se yon asosyasyon ant yon estwojèn ak yon pwojestatif, kote ou dwe pran konprime sa a chak jou pandan 21 jou rive 24 jou. Epi yon lòt konprime yo rele plasebo ke ou dwe pran chak jou pandan 4 a 7 jou pou ka pèmèt sa yo rele seyman sevraj la. Men gen kèk sitiyasyon ke yo pa rekòmande pou pran tip konprime konbine sa a. Si ou poko gen 3 semèn depi ou akouche, si ou fimen anpil, si ou gen kansè nan tete, si ou soufri tansyon, si ou gen lòt lontan depi ou soufri maladi sik, si ou gen gwo pwoblèm nan fwa ak nan kè tou eksetera, jan de konprime sa yo pa pou moun konsa. Lòt fason ou ka jwenn konprime sa yo tou, se pwojestatif sèlman, sa vle di li pa konbine. Nan ka sa a, pa gen konprime plasebo pou 4 a 7 jou, jan nou te di l nan tip konbine a. Yo plis itilize li nan ka ke fi a pa ka pran estwojèn. An nou swiv efè segondè planin nan fè nan kò fi a. Ti seyman ke yo rele spotting nan, konsa tou, ou ka pa wè san ditou. Li fè moun gwosi, akoz ke estwojèn yo ogmantasyon pwodiksyon aldostewòn nan ke yo antrene yon retansyon dlo pa anndan. E sa ka fè moun nan pran jiska 2 kilo anplis. E se rezon sa a, gen anpil fi ki konn fè planin tou. Konsa tou, gen fi, tete yo vin sansib, gen anpil lòt efè segondè ki se e tèt fè mal, e movèz imè, e vomisman, e plizyè lòt toujou. Ebyen, metòd sa bon anpil. Men pou fi ki toujou nan monte desann, tèt yo pa la, mwen pa konseye nou paske anpil fwa, nou sote jou e sa gen konsekans sou efè segondè a. Ebyen, mwen ta renmen nou di m kisa nou panse de metòd planin sa? Èske ou fè planin deja? Ki pwoblèm ou rankontre avèk li? Kite yon kòmantè pou mwen anba videyo a. Sonje pataje videyo sa. Se konsa nou kapab ede m rive pi lwen avèk travay ke m ap fè a. Sonje abòne avèk chanèl la, pataje l pou nou ka jwenn pi bèl videyo toujou. Ciao, à la prochaine pou yon lòt ti videyo.